Kòman bon dyab ye la? Kèt mesye. M pa eseye konprann kisa m ka fè ankò. M ap mache, mache, menm yon zanmi m pa ka rankontre menm pou ta voye men sou mwen. Santi lavi a pa bon non frè. Menm yon telefòn m gen m t ap plane, bon m pa ka jwenn moun pou m plane bagay sa yo, m ta fè bagay. M santi vant la pa bon non. Lamann pa tonbe ankò, pa gen kado ankò frè m. Mizè wi frè. Sa m fè la bon? Bon m kontinye wout la. Oh. Kèt men. Se, jan m santi m pa t bon la mesye. Ou kwè sa e ta yon kòb? E pa si e ta yon kòb non, se yon kòb. Men m pa ka idantifye si l bon a si l pa bon. Men gon ti tonton k toujou fache nan kòb yo, m pa wè l nan sa yo. Piga yon vye kòb pa bon wi men. Sa m fè la? M p ap jete w non. M ap mete w nan pòch mwen. Nenpòt zanmi m jwenn epi m ap ba l enfòmasyon. M ap fè kòmsi m p ap kite l konnen si se konnen m konn kòb la pa bon non. Lavi sa santi kri anpil wi pou mwen. Wè tout tout sa yo mesye, Adan ki koz wi menn. Adan ki koz. Pase si lè Èv te ba l ti pòm nan, li pa t manje l, bagay la pa t ap di konsa. Se e ti pòm nan li manje ki fè bagay la di nan mouda moun nan sitiyasyon sa. Gon bagay m ap imajine. Kan e ti pòm nan li manje nou nan tout mizè sa yo. Bon, e si e te yon grenn piman menm li te manje? Bon, lè sa kaka te voye nèt sou nou. Pase si e te yon piman, monchè, m konnen nou te peri. A, yon ti pòm li manje, gad nan sitiyasyon nou. E si e te yon piman? Kaka te voye. Se Lavi a di anpil pou moun. Men antouka bagay sa m pa ka chita panse l non. Si m chita panse bagay sa, monchè m ap fou. Bagay sa ap pran tèt mwen ale nèt nèt wi. M ap fou wi. M pa ka panse bagay sa non. Bon m ale. M p ap ret la non, bon m ale. Mafya! Papa! Papa! Vin nou chita la nou. Pa fè bri. Apa nou la frè? Nou pa fè anyen non. Monchè, m pa ba w manti men gen plizyè jou la m pa pran lari. Ou pa pran lari? Non. Sa k pase? Sa k pase? Oh! On fanm ou gen kach ou anndan? Ah, si e te pou fanm men, m t ap pran lari chak jou. Sa w konnen men. Ou konnen nan ti travay m te ye a, yo te vin revoke m bagay sa yo. M pa sou bras men. Ou pa nan travay? Lari a tèlman, wè, e pa santi kri mwen, m pa ka di w kijan m santi lari a ye nan menm la. M pa pran lari menm. Ou pa soti? Menm, pa gen bras. Non, e ke pa lavi sa mwen m sot ap panse menm, lavi sa pa yon lavi pou nèg ta bay non. Ay lavi a tèlman di baz. Anfen. Men frè, depi okòmansman, Lavi a pa t ap di konsa non. Bondye pa t voye nou pou nou te viv di konsa non. E jan vi a ye a, ou oblije konprann vi a pa bon. Frè m, m sot ap vin la, men ou konnen, m poko konn kòb peso a, ou konprann sa m di w la, ou konnen m apèn vin la, m poko konn kòb peso a. Pandan m ap travèse anba, m jwenn yon kòb atè a. Ki bò? Anba la? Wi, m jwenn yon kòb atè a. Men m pa ka idantifye si s on bon kòb a, si e pa bon kòb a. Ou konprann sa m di w la, paske m poko konn peso a. Ou kwè ou ta jwenn yon bon kòb atè? M poko konnen. Ay, jan bagay a di a. Lè chans la pou frè m pa gen sa k pa fèt. Bondye fè travay li jan li konnen men. Ou konprann sa m di w la? Oh. E kòb sa ou jwenn atè a? Bay mwen sa gon on 1 3 0 1000. Ou konprann? Men m pa konn si l bon. Verifye pou wè. Si l bon la, jodi a m pase. Yo, kòb sa yo pa bon non. Se yon bann vye fo kòb y ap pledi lage atè wi patnè m. Oh! Gon seri de bann moun k anmase yon bann seri de fo kòb anba a baz. Lapolis arete yo, fout yo nan prizon. 3 mwa prizon. E ou gen 100 000 peso w ap peye. Kisa? Yo, ou wè kòb sa? Pa kenbe l nan men w, jis pou yo, pou moun ta, pou yon lòt moun ta, kòm se mwen menm, ou moutre l. Men pa kenbe l nan men w pou yon lòt moun ta vin rive wè l nan men w non baz. Y ap fè lapolis pran w wi. On zanmi ret on zanmi vre wi mesye. Kounya la mwen m te ka konn son bon kòb nèg ke pran m al achte wi. Si m t al achte la, a di vle di w di m. Gentan gen 3 moun ki nan prizon deja wi menn. 100 000 peso pou yo bay e 3 mwa prizon. Chak. Yo bann fo kòb, ou bann fo kòb menn. Kòb yo pa bon menn. Tankou jan m razè la pou bagay sa te tonbe nan. M ta nan prizon. On bann fo kòb baz, on bann fo kòb. Kòb la pa bon non menn. Ben, mwen m p ap ret bò l la ankò non frè. Kòb la pa bon papa. Kòb la pa bon frè. Kèt! Misye ale wi menn. L ale. L ale. No, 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 no. Bilele, se yon bann fo kòb. Li mantò m fout li a, li di li arete 2 moun deja pou fo kòb, y ap peye 100 000 peso. Gad kote m fout Lele yon mantò mesye. M ba l yon mantò, m di l konsa, e yo arete 3 moun, yo mete yo nan prizon, chak ap bay 100 000 peso. Ki bò sa ou menm? E razè ak di nan mouda mwen menn. M peye kòman pou m pran nèg la jwenn atè, mwen m pa gen chans jwenn atè menn. M benyen fout fè l jete yo pou m ka pran yo menn. Tè, se pa ti razè m te raze la. Kèt, ou wè sa? Lage 2100 peso. M gentan kalkile, m pral achte yon 500 goud vyann. M pral gen. M pral retire 500 goud pou m bwè gwòg mwen sèlvès bay. Lòt 1000 goud la, m ap achte, m ap met, bon, m ap achte yon ti bagay diri pou menm jwenn mwen pran plezi. Monchè, m gen bagay pou jodi a, demen si Dye vle, ata konbe jou wi la nan menm la wi mesye. Gad kòman m bon sou Lele, menm yon goud non. Men mesye sa e mechan wi mesye, menm yon goud m pa fout li. Men kòm m di li pa t bon, ale.